Bonjour tout moun, bon samdi misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a m ap di w zanmi m, fanmi m, gen eksperyans w ap fè nan lavi w, se li menm k ap ede w grandi. Eksperyans yo se fòme y ap fòme w. Eksperyans w ap fè nan vi a nan moman sa a, se fòme l ap fòme w pou lòt klas w ap gen pou pran pi devan, pou lòt tès ke w ap gen pou pran pi devan. Se prepare l ap prepare w pou egzamen k ap vin tann ou pi devan. Se fè eksperyans lavi avèk kouraj. Pa dekouraje paske eksperyans yo ap aprann ou on leson. Y ap ede w grandi, y ap ede w fòme, y ap ede w prepare pou demen. Fè eksperyans zanmi m. Pa dekouraje. Kite w fè eksperyans lavi a. Yon jou konsa, ou gen pou wè, nan liv pa w la, istwa pa w, eksperyans ou yo pa t anven. Paske w ap aprann yon leson nan yo kanmenm. Se yo menm ki dwe motive w. Eksperyans ou yo, se li menm k ap ede w fè chanjman nan lavi w pi devan. Bon samdi, a la pwochèn!